Ou wè la, nou pral andeyò. Ou konnen zòn nan pyeje? Wi. Ou konnen kat ou genyen an, ban m kat la. Ban m kat la pou m ka kenbe l nan men m. Dekwa si chèf la wè nou, depi l konnen kat la e pou mwen li ye, l ap annik kite yo pase. Ban m kat la. Pase konnen mwen, m poko fè kat mwen an. Bon, se foto m ki sou li. Non, chèf la, konnen w pou, chèf la lèkile pa lekòl menn. Li p ap bezwen konnen. Depi m annik montre sa konsa, y ap annik wè e foto m ki sou li, y ap annik tou ba nou pase. Y ap annik konnen e foto m. Talè, depi n annik lonje l ale, y ap tou ba nou pase. Wi, e egare yo ye. Ah, enben ok, enben kenbe l non. E egare yo ye. Depi m annik lonje l la, l ap gentan konnen e foto m ki sou li, epi l ap ban m pase. Enben ann ale, monchè. Ann ale. Ou menm ou pa gen lespri menm non. Kòm m pa gen lespri an. Ou pa gen lespri menm. Piti pou kazèk zòn, m tande yon kip ti malandren, ti vakabon ap vin vòlè nan zòn nan, ap vin bay pwoblèm. Men jodi an la, e travay mwen m pral fè la, m pral kanpe la, m pral fout yon kout baton nan men zis so bèbèl yo la. Wè sa k pral gen la jodi an. An ok, m gentan deyò a la wi. M ap veye ti vòlè yo. Yeah, m kanpe bò lari an la wi. Kon sa m bezwen fè zam, m wè tout bagay rete bò isi a, m bezwen gen zam sou mwen. M gen yon gwo, yon bwa bò kote m non la, m fann tèt yo la. Ok. M la, m la m ap veye yo la. Ou wè kòmandan sa yo, frè m? M la. Pa gen enbesil pase yo non, kòman, vye kòmandan yo sa yo. E mesye m pale nou. M pale nou. Ou rekonèt nou, ou rekonèt nou frè m? M pale nou mesye. Ou rekonèt nou frè m? M pale nou, m pale nou, m pale nou. Nou genlè bay kiyès ki la? Men nou, m pa wè kiyès ki la non, men nou. Mesye, y ap ede pote m plent pou nou, m tande se nou. Timoun zòn nan nou ye dèyè a la, timoun zòn nan nou ye. Se nou sanble avèk de vòlè yo te vòlè pa nou avèk bato nan zòn nan. Ey, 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 pa betize, pa betize, pa betize. Mesye, m pa gen plis bagay pou m fè la, ban m pyès nou. Oh! Ou wè sa m t ap di w la? Men kòmandan gentan mande m pyès. Pa fè m sa papa, m ap pale. Ok, dakò, dakò, men pyès nou. Sa e pyès mwen. Sa vle di m ap pase avè l la, timoun zòn. Mwen m pi gran ke li. Lage papa. M ap pase avè l. Sa e pyès pa w li ye? Sa e pyès pa m li ye. E non pa w ki sou li? E foto w ki sou li? E wi, e foto m ki sou li. Sa e pyès misye li ye frè. Kòman pyès misye li ye a? Bon, nou menm kòman nou fè konsa? Ou mèt kòmanse kanpe la. Bann vòlè, ou sanble a yon mimi. Ou mèt ale menm. Pyès ou, pyès ou, wi. Men ou menm kòman ou fè konsa? Kòmandan. Ou mèt fè. Èske ou egare li menm nan? W ap mande m ki bò pou fè la. Ebyen, kòm sa e pyès ou li ye, ban m pyès ou frè. Wi kòmandan, sa e pyès mwen wi kòmandan. Ki la?